bagay. Mwen menm, pa gen yon limena gran chire tankou m, pa gen nèg ki ka kite m. Ou konnen sa m di w lan, menm ke nèg la kite m, li toujou ap tounen, tounen nan dèyè m ankò. M renmen sa wi, mis, oh, sa vle di manzè pa fè manje pou mari l? Hein? Oh! Hey! Mwen menm si m te nèg sa, nèg la peye bil pou mwen, peye tout bagay pou li. E se sou fè mal pou de, pou bagay, pou fè manje pou nèg la. Oh! Ah, bon! M ap pase sou limena sa jodi. Shit! Fanm, fanm ki, fanm ki, oh yes. Fanm Tomazo li ye. Hey! Oh my God! Hey! Hey! Sa w gen? Sa w gen? Ban m tout sa k sou rapid. Hey! Fèmen dan w! Fèmen dan w! Ban m, ban m, fèmen dan w! Fèmen dan w la! Depi m maten m ap mande m pa ka fè anyen. Pou peyi sa, peyi a cho, menm kòb ou pa ka jwenn. Oh manman, mwen vle peyi sa. Oh, oh, oh. Mèsi, mèsi. Atè a, baba, ban m peye misye. M te pran dola la, eh. Jèn ti gason, Bondye beni, Bondye beni nou. Bondye beni nou, mèsi. Oh, gad on blòdè. Shit! M pral bon sou li. Hey, bòs papa. Hey, bòs. Bay sa k pa pou ou a. Sa w gen? Oh. Sa w gen? Se pa te vijilan. Rapid! M gen toujou, m gen toujou, wi. M gen toujou, wi. Ou kite youn, wi. Se vòlè toupatou nan peyi sa, mesye. Gade yon vye peyi sa. Shit! Jounen an pa mal pase pou mwen menm non menn. Kèt! Gad on lòt nèg, m pral pase sou misye. Oh shit! Yo! Ban m tout sa, fè rapid papa. Fè rapid frè m! Ah, retire sa mouche papa. Sa k pase misye la? Ban m sa non papa! Retire sa mouche papa. Sa w genyen? Ah, chita anba la, chita, chita anba la, chita anba la. Koman m chita, sa w genyen? Chita anba la, monchè menn. Yo, èske friz m friz ou la papa? M ka pete tèt ou wi. M wè sa w fè m nan. Chita anba la. Chita anba la. M ap tande w, fè rapid papa. Fè rapid. M ap tande w, pale. Fè rapid. Sa w gen la menn? Sa m genyen? Ban m sa sou ou. E friz ou friz mwen la? Wi e friz m friz ou, sa k genyen? Ou rize wi menn. M pa konprann ou non. Bon m di w sa k pase menn. E sa w genyen? Pale non m ap tande w. Sa w genyen? Bon m di w patnè pa m nan. E sa w genyen? Pale. O mwen kote m la, on zonbi m ye papa. Zonbi? M mouri deja wi. E pou la? Bon m di w patnè m nan, mwen menm, m bwè pwazon 10 fwa. M pa ka mouri. M pa ka mouri non. Epi, ou pa manje mango? Hein? Ou pa manje mango? Eh, ban m youn. Eh, pale non. M bwè pwazon 10 fwa, m pa ka mouri non. Kote m vin la mwen menm. Antouka, sa w te vin fè? Ou te vin tiye m? M vin tiye m te vin tiye w la, papa. Sa w ap tiye m pa m envite moun nan antèman m wi. M pa gen zanmi. Kisa? Envite moun nan antèman m sa w ap tiye m. Oh oh. Ah ok. Vin manje mango anvan. Non monchè. Ban m di w, pandan m ap pran avè w la patnè m. Nan cho, kote m ye la. Sa w genyen frè? Ah. M di w patnè 250 dola. M di w menn, plizyè nèg trap yo tire m deja pa ka tiye m. M tande de misye tire m, misye ap tire m. M di w misye 250 dola menn. Demen maten patnè m nan, m sa fò m ba misye kòb la. Ou fou monchè. Sa w gen la? Met zam nan la, met zam nan la, met zam nan la, met zam nan la. E friz m friz ou a pa? Met zam nan la, met zam nan la, met zam nan la. Met zam nan la monchè, m al aji zam. Sa w gen la menm? Bon m di w menn, jan m di w la patnè m nan menn, m dwe misye 250 dola menn. M dwe misye 250 dola. A w manje pi fò mango a. Pa bliye m kisa m sou mwen frè m. Ah, m dwe patnè 250 dola menn, a patnè m ap panse la menm, m pa panse avè w la menm. Ah wè. M dwe patnè 250 dola. 250 dola? Yeah. Shit. Sa m fè la ede w menn? Ou vle m ede w? Ah, si w vle menn, si w vle. Si w fè m ta tire w papa. Si w vle. Ya menn, jan m ap di w la menn, m dwe misye 250 dola. 250 dola? Shit, man. E misye sadik, menn. Monchè, pandan w ap pale a la, ban mwen si m ka ede w. Men, gade non, pran sa men nou. Konbyen sa ye? Konbyen l ye? Konbyen l ye? 50 dola l ye. Ah, monchè. 250 dola m dwe nèg la, man. Misye ap tire m kanmenm, man. Ah, monchè, pran kanmenm, man. Pran, man. Pran, w ap pale a misye, man. Pran kanmenm, man. 50 dola sèlman? E li m genyen, man. Pran, man. Degaje w, man. Pa gen pwoblèm, man. Misye ap tire m kanmenm, wi, papa. Lè w vin la, lòt sezon, pa pran m la, non. Non, monchè, pa di sa, monchè. Monchè, mèsi anpil pou mango a, se m te grangou anpil, papa, ou sove m. Mèsi anpil, papa. Kò pa gon dènye grenn la, mwen si m ka al avè l non, papa. Gade pou wè si m gen la, non. Ya, m kwè grenn sa, baz. Mèsi anpil, wi, papa. Ya, e pou mwen t ale, man. Enben, oke, baz. Pa gen pwoblèm, baz. Alright. O, baz! Yeah! M gen lòt grenn ki mi la, w pa pran? Oh, bon, non, man. De pa twòp, man. Mèsi, patwon. Men, oke, baz. Yeah. Sa w fè, baz, fè l byen, papa. Alright, boss, mèsi. Che! Jan m ap tou fè misye, misye fè l te ka tire m. E maten misye la, m pa menm gen kòb menm. De grenn mango m ap manje, nèg la byen tire m. Misye p ap sis. Kèt! Epi kounye a m fè kòb tou wi. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Alix, mwen se youn nan pwodisè Haitian Delight yo. Bon, videyo sa w ap gad kounye a la, se nou menm k ap panse trè di pou. Sa n ap mande w, like paj lan, share videyo yo, epi n ap travay pi di pou ou. One love. Bon jan nou fonksyone, bon jan yo fonksyone. Nan ri Sent Onore, souvan se moun nou konn fouye.